Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt pa m Fayvona, nou konn sa l ye deja ak Robert. Jodi a m vini yon emisyon spesyal pou nou sou machin elektrik, pral wè Tesla Model Y oubyen Tesla Model Y, jan w vle rele l la konsa n ap rele l. Ebyen jodi a nou pral wè ki fonksyonalite otopilòt nan machin elektrik sa yo. Machin elektrik sa yo vini avèk de seri de teknoloji ki rele otopilòt, sètadi machin nan kapab kondwi pou tèt li. Ebyen nou pral wè kijan fonksyonalite otopilòt sa mache. Nou pral teste machin modèl sa a, nou pral wè kòman Tesla sa mache, kòman li mache avèk otopilòt la. Nou pral teste l nan vil, kote ki gen anpil machin ak trafik, epi nou pral teste l sou otowout tou. Nou pral monte sou highway avè l, n ap kouri byen rapid pou n wè tout ti avantaj, nou pral wè kòman ou fè sèvi avè l, epi tou nou pral wè tout lòt ti teknoloji de sistèm sekirite ki vin avèk machin sa a. Enben, frè m ak sè m yo, ann monte nan machin nan pou n al eseye l. Donk, ann nou swiv!